Salut et bienvenue nan Nòvèj! Nòvèj se yon peyi ki vrèman vrèman frèdi paske li viv nan pi nòd de Ewòp epi li kouvri avèk montay. Pèp la ki se Nòvejyen, yo pa pale lang angle men yo gen yon lang pa yo. Men dezyèm lang yo se angle epi konsa prèske tout lemonn kapab kominike avèk yo. Yo renmen konstwi kay yo avèk pyebwa, pa avèk siman, epi gen anpil tradisyon ki vrèman vrèman diferan kont Karib la. Yon egzanp se nan chak kay yo gen yon kote pou gen dife pou kay sa ka kite cho nan ivè. E yon bagay ki vrèman komik se nan tèt kèk kay, yo mete tè ak zèb pou yo kapab bloke chalè, pou chalè pa ka echape kay sa nan ivè. Lè m te vini nan Nòvèj, m bezwen di w ke m te vini avèk yon lòt Ayisyen, epi sa se repons li lè li te rive nan premye jou nan fredi ki egziste nan peyi sa. M pa konprann poukisa moun viv la. Sa vrèman fou. M pa santi pye m. Oh. M di Bondye mèsi paske li pa rele m pou m fè tounen misyonè la. Li pa rele m pou peyi sa. Oh. M t ap gentan mouri. M t ap resi di Bondye non. Bon, m pa konn di l non fwa sa. Non. Really good. No, it's not good. And well, oh, goodness! Come here, look. That's crazy. How can people look at this? Kounya mwen nan Norway, gade jan sa fè glas, sa fou. M pa kwè m ap viv. Bondye sèlman k ka sove m. Tout blan ou wè nan tè la se nèj. Nèj se dlo ki glase pandan lapli tonbe. Epi paske li vrèman piti, lè li vin glase, li vin tankou yon poud. Pou nou menm nan Ayiti, nou pa konnen kisa vrèman se nèj, men ou ka imajine si tout peyi Ayiti te anndan yon frijidè, ou ka imajine sa se nèj. Nèj tonbe menm tankou lapli, epi kèk fwa ou ka jwenn lapli epi li tounen tankou nèj lè li vin two frèdi nan moman sa. Men nèj se lè van pase sou dlo, li fè dlo sa frèdi, epi yo pa gen yon mo nan sa nan kreyòl, men chak ti moso dlo tounen nan yon flakon de nèj. Yon flakon de nèj toujou genyen 6 pwen sou li. Ou pa ka wè avèk zye w, men si ou mete yon mikwoskop anndan pou w ka wè nèj sa, w ap wè sa. Sa se yon flakon de nèj. Moun ki chèche pou bagay sa, sa yo wè, se pa gen yonn ki menm. Yo chèche tout kote, tout jounen, yo pa t ka jwenn yonn ki sanble menm. Men nan men mwen, mwen ka kenbe plis ke milyon de yo. Ok, ann al jwe nan nèj! Nan Ayiti nou ka sòti kay nou nenpòt fason nou vle abiye. Nou pa dwe fè pyès preparasyon pou sòti nan mache oubyen travay nou. Men sa pa Ayiti mesye! Nou nan kote gen nèj, sa k nan tèt ou? Mete plis sou ou. En, sa pi bon, yon mayo long ak chosèt, men ou poko prè pou sòti mesye. Ehe, men yon dezyèm pantalon sou ou. Epi pantalon sa fè pou kite moun cho. Epi kisa se ye, yon chanday? Kounye a nèg sa serye. E, m poko di ou prè. Ou bliye bagay toujou? Men de chosèt, yon twazyèm pantalon epi yon gwo djakèt ki nou konnen gen yon chanday ak de mayo anba li. Li sèlman manke kèk bagay. O, ou bliye? Men kisa ap kite men ou cho e fè tèt ou pa tounen yon blòk glas? E pa bliye soulye la. Moun fou, ale. Lè ou tounen, w ap bezwen retire tout sa ankò. Bomb! Oh, uh-oh. Frèt. Yes! Kwè ou se lè frizè a fè glas, ou fure men w, epi w glas la. You see? Li vrèman frèt anpil. But mwen renmen sa anpil. Guys, let's go play. Oh, snowman. Wait for Sam. Look at me. But mwen renmen sa anpil. Se sa moun dwe fè nan nèj. Si ou gen yon machin nan yon peyi ki gen nèj, ou bezwen fè atansyon ou sonje pou mete l anndan yon kay lè gen lapli. Here it comes! Oh no! Men lè m rive nan Nòvèj, te gen kèk nèj tonbe deja, men pa anpil. Epi gen yon pwoblèm vini, chalè kòmanse retounen nan peyi sa. Sa fè tout nèj ki te dous, li vin cho, li tounen tankou glas. So, nèj se yon bagay ki ka toujou transfòme fason li ye. Epi chak ane, lè solèy vin cho ankò, nèj sa tonbe nèt. Men m gen yon kesyon, nan Ayiti nou sèlman gen 2 sezon. Nou gen sezon lapli epi nou gen sezon sèch. Poukisa lòt peyi gen 4 sezon konsa? Poukisa kèk peyi gen nèj, men Ayiti pa gen nèj? Pou egzanp sa, mwen pral itilize sa pou reprezante solèy, epi m ap itilize sa pou reprezante lemonn. Chak ane, lemonn fè yon wotasyon sou solèy, epi se yon wotasyon konplèt ki ki reprezante yon ane. Yon jou reprezante pa wotasyon tè la, lè li fin yon wotasyon konsa, li reprezante yon jou. Pou reprezante Ayiti ak Nòvèj, mwen te mete yon ti koulè wouj la pou reprezante Ayiti nan Karayib la, epi yon lòt la pou reprezante Nòvèj. So, pandan ou gade solèy frape tè la, gen yon pati ki limen, sa reprezante jou, epi gen yon pati ki pa limen, sa reprezante nwit. Epi li fè wotasyon konsa pou jou e nwit. Men si ou gade, gen yon konplikasyon la, paske lemonn li pa chita plat avèk solèy. Nou gen nòd, nou gen sid, men li konsa. Poukisa lemonn chita konsa? Se paske wotasyon lemonn pa t vrèman plat konsa avèk solèy. Wotasyon lemonn fè yon ti virèman, epi sa se rezon toufwa wè lemonn li chita avèk yon ang ki reprezante ang sa a. Solèy ta vrèman ka tire nou paske li twò fò. Kijan li pa tire nou? Se gaz ki kouvri lemonn la, epi lè bagay vle antre nan lemonn, gaz sa bloke l. So, si Ayiti chita la, w ap wè kijan solèy a vini epi li frape gaz la, epi li vin dirèkman sou Ayiti, yon liy pi kout. Men kounye a, ann nou wè Nòvèj. Nòvèj la. Lè limyè vini sou li, li vin nan yon ang ki pa dirèk. Epi paske li vin nan yon ang ki pa dirèk, gen plis spas pou gaz ka goumen avèk solèy, pou solèy pa t cho ankò. Men, sa se tan de ete pou Nòvejyen. Epi nan yon ane, si sa se ete, sa di lòt kote se ivè. Pandan lemonn travèse alantou solèy la, w ap wè ke ang la pa chanje, men li rete menm li te ye la. Paske ang la menm, men pozisyon li avèk solèy diferan, sa chanje pwen nan mitan. Mitan tè la, li vire anwo, men nan lòt lokasyon, sa te vire anba, paske limyè te antre nan lòt direksyon. Kounye a, nan jounen, nou wè kijan Ayiti, li vrèman anwo kounye a, epi lè solèy vini, gen yon ti ang, yon vrèman piti ang ki fè Ayiti gen yon ti ivè, men li pa vrèman yon bon ivè. Kounye a, si nou gade Nòvèj, ki se peyi sa, ou wè kijan li vrèman anwo la? Mezanmi, gen yon gwo ang kounye a k ap pase la. Gade, gade, wouch, men tè la, men ang solèy, wouch. Li bezwen pase sou yon pi gwo spas nan gaz lemonn avan li ka frape lemonn, epi sa fè l pèdi anpil chalè ak lòt bagay. Gen yon pwoblèm avèk peyi sa a, epi li pa konsène pèp la, li konsène solèy. Solèy la, nan Ayiti, solèy vin konsa, woup! Men nan Nòvèj, li toujou chanje. Men nan moman sa a, nan tan ivè, solèy vrèman pa vle fè travay li. M ap montre yo sa, gade videyo sa. Ok, solèy monte, oh, se yon bon tan, men kote solèy? Solèy, se 10 è nan maten. Ki kote ou? Poukisa ou kache dèyè montay sa? Kote solèy, ok, solèy byen. Oh, men, oh, li koumanse monte montay sa. Men kounye a li monte, sa vrèman byen, men, oh, oh. Solèy, ou fin travay jodi a? Oh, solèy! Retounen, retounen la! Nou bezwen ou! Oh, e se nwit deja, se 4 è, epi ou desann deja? Nan Nòvèj, kèk fwa, solèy sèlman la pou 6 è tan, epi gen kèk kote pi nòd kote yo pa t janm wè solèy pou 3 mwa! Nan ete, solèy prèske pa t desann menm. Li fè konsa, wouch, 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 epi li pa t janm tonbe desann kache nan montay. Ki jan solèy ka fè sa nan Nòvèj epi li pa fè sa nan Ayiti? M ap montre w avèk yon ilistrasyon. Ok, pou ilistrasyon sa, an nou sonje, sa se solèy epi sa se lemonn. Men kounye a nou nan ivè, an nou wè ki jan limyè anlè jwe nan tan ivè. Nou gen solèy ap frape nou, epi pandan lemonn vire, kounye a mitan ekwatè la li anwo. Ok, sonje, nou gen pwen sa anlè ki reprezante Nòvèj, epi nou gen pwen sa ki anba ki reprezante Ayiti. Si w wè Ayiti, nou gen solèy tout jounen nan ivè. Men, lè w gade Nòvèj, paske li vrèman anwo nan ang tè la, li sèlman jwenn yon ti kras solèy, apre sa li sòti ankò. Apre sa li jwenn yon ti kras solèy la, epi li fini ankò. Men, si Nòvèj prèske pa t jwenn solèy menm nan ivè, konbyen solèy yo jwenn nan ete? Ok, kounye a nou nan sezon de ete, epi w ap wè ke lin nan mitan lan, ekwatè, li desann anba, epi nou jwenn anpil solèy dirèkman ap frape anlè. Epi si w gade anlè la, kote nou wè Nòvèj la, nou wè ke gen plis limyè ap frape, epi ou ka wè prèske pa gen yon moman kote li pa jwenn solèy. Epi anlè nèt isi a, li pa t janm pèdi solèy. Sa di li jwenn solèy 24/24 nan tan de ete. Waw! Gen kèk moun nan Nòvèj epi nan tout peyi ki viv anlè konsa, yo gen depresyon, yo vrèman tris paske nan tan sa solèy pa monte, li afekte lespri yo, yo abitye wè l, se sa ki fè yo kontan, epi lè li pa vini, yo vrèman, yo tris. Yon lòt bagay ki fè Nòvejyen diferan ke Ayiti se manje prensipal yo. Nou menm, nou renmen manje anpil diri, men diri pa ka grandi nan Nòvèj. Sa yo manje pi plis ke lòt bagay, se pen. Pen? Oh, kijan sa ka yon manje prensipal? Pen, se sa nou manje nan mitan jounen oubyen nan maten avan nou al travay. Kijan pen ka manje prensipal? Men, moun nan Nòvèj, epi anpil moun nan Ewop, yo fè pen pa sèlman avèk farin blan. Pou yo menm, lè yo wè pen avèk farin blan, yo di sa pa nitrisyon, epi sa pa vrèman pen. Pou yo menm, yo mete anpil bagay anndan. Yo mete kèk fwa ze, men yo mete anpil semen ki sòti nan pyebwa diferan. Epi lè li fini, li vrèman gou. Moun Ewòp pa abitye manje pen ak manba, yo renmen manje li avèk fwomaj. Yo toujou mete plizyè bagay sou li tou, tankou vyann oubyen jele. Anpil Nòvejyen renmen fwomaj mawon. Fwomaj sa gen koulè mawon paske yo pa itilize lèt bèf nan li, men lèt kabrit. Gen Ayisyen konn di li gou. Poud sa se bon pou anpil bagay. Yonn se yon spò ki nou rele skiing. Skiing se yon spò yo jwe lè ou gen montay ki plen avèk nèj. Sa ou fè, ou pran de bagay yo rele ski, epi yo mete sa sou pye ou. Epi pandan ou desann montay la, ou bezwen koupe dwat a goch pou pa ale twò vit. Paske si ou ale twò vit, w ap tonbe. Pou rezon sa, li vrèman enpòtan ou gen yon kas pou tèt ou. E si ou wè nan kas sa, mwen gen yon kamera pou nou ka pran imaj pandan mwen desann pou ou ka gen yon menm eksperyans avèk mwen pandan nou fè ski. Se yon spò pou timoun epi se yon spò pou moun ki ekstrèm. Ayisyen sa te pa t janm vini nan yon peyi kote yo ka fè skiing. Epi li te fè skiing pou premye fwa, ann nou wè yon ti kras de sa. Turn, turn. Apre kèk praktik, li te vin pi fò ladan l, epi li te prè pou kòmanse pratike nan pi gwo montay yo. Pandan m te ski la, m te vrèman pè pou desann montay la. Men si w pa konn koupe nèj la dwat, w ap tonbe. Si w pa koupe nèj menm, gwo domaj ka pase. Men skiing la, lè w tonbe nan nèj, li dous, li pa grav. M te pa jwenn sa akoz de skiing, men n ap rive sou sa. M te wè adwat agoch mwen, pandan m te vrèman pè epi m te goumen pou m pa tonbe. Mwen gen timoun 5 an, 9 an ki ka fè skiing la epi yo fè l pi bon pase m. Men m te pratike epi m te kòmanse vin fò. Avèk skiing, ou ka mete tou de pye w devan w epi ou ka balanse. Men avèk snowboarding, ki se, ou ka rele li tankou nèj pyebwa, si ou te tradui sa nan kreyòl, ou bezwen kanpe tout nèt diferan. Ou bezwen vire premyèman konsa. Kounye a m te gen santiman ke Ayisyen te gen nan premye fwa li fè skiing, men mwen te fè l avèk snowboarding, paske m te pa familiye menm avèk kijan pou fè sa. Si ou pa konn kanpe, w ap tonbe. Si m pa ka kanpe la, m ap ale pi vit ke machin. M ap desann djou! Men yon moman rive kote m te pa gen kamera sou mwen menm, m te gen kamera nan men yon lòt moun, men m te tonbe. Pandan m tonbe, m te frape tè la vrèman di, epi men sa te frape tè la nan menm tan. Epi se pandan m te nan snowboarding, m te gen yon ti frakti nan zo sa, yon ti fraktiman ki fè m bezwen gen sa pou 6 semen. Snowboarding fini. Pou Nòvejyen, pi gwo selebrasyon se tan Nwèl. Nwèl se lè nou selebre fèt Jezi, epi nou konn renmen mete kado nan bwat, epi nou bay moun kado sa. Men yon kesyon monte konsène pyebwa nou konn itilize, nou konn mete dekorasyon sou li. Moun kounye a yo di, o, rezon nou gen pyebwa nan Nwèl se paske se bagay voudou. Men, lè yo te fè kèk rechèch, rezon se vrèman yon rezon kretyen. Moun te wè kijan pyebwa sa se prèske sèlman pyebwa ki kenbe vè nan tout ane. Menm nan tan ivè epi menm nan tan ete. Epi sa reprezante kè e lespri de Bondye. Li toujou avèk nou, menm nan tan difisil epi nan tan ki fasil. 7 jou apre Nwèl, nouvo ane a rive epi atifis koumanse. Sa se tout nou genyen konsène peyi Nòvèj, gen anpil bagay mwen te ka pataje, men gen plis lòt peyi ki nou gen pou vizite. Mèsi epi bòn nwit.